byenveni ankò sou chanèl nou an, Katy and Widy Always. Jodi an guys, nou vini avèk yon videyo pou ou ki pa menm jan avèk tout videyo nou konn poste sou chanèl la. Nou w ap gade la, ou gentan wè ke nou pa genyen manje nan men nou. Se pa yon mukbang li ye, se yon videyo pou nou fè yon chita pale. Men avan tou, n ap di chak grenn moun ki abòne sou chanèl sa yon gran mèsi. E ou menm ki ap gade videyo nou yo ki poko abòne avèk chanèl sa, n ap di w abòne avèk chanèl la, silvouplè, mèsi. Nou vin bay avi pa nou epi nou vin pote kèk ti konsèy pou ou menm. So, m byen kontan rejwenn nou nan videyo sa. So. Yep. So guys, nou fè videyo sa, m te poste yon bagay sou Facebook mwen. Epi gen yon makomè m ki di, Katy, m ta swete, m ta renmen ke videyo w ap poste next la, menm ke m te genyen l nan lide m, men moun nan fè m vin plis fè videyo a rapid. Li di makomè m ta renmen ke videyo w pral fè a, li se yon videyo kòmsi pou pale avèk nou, pou bay kèk konsiy, paske gen anpil moun Ayiti ki pa pran viris la o serye. E yè m ap di, m avèk yon pasyan epi m ap di, mwen di, like, m di Bondye mèsi anpil paske viris sa pa nan peyi nou, ok, paske si viris sa ta nan peyi nou, e nou konn kisa l ta fè. Epi nan aprè midi, m gade telefòn mwen, Facebook anvayi avèk yo twouve 2 ka ki nan peyi nou, e sa vrèman te fè m mal. Konsa n ap fè yon chita pale pou nou di moun, paske nan tout chanèl ayisyen ou wè yo, 50 pousan, 70, si nou gen 100 pousan, mete l a 100 pousan, 70 pousan moun ki gade nou, se moun Ayiti yo ye. Paske YouTube moutre w sa, li moutre w ki moun ki Chili, ki moun ki Ozetazini, men 70 pousan nan tout chanèl ayisyen, plis moun toujou gade nou, se moun ki Ayiti. Bon mezanmi, maladi sa k deyò a, ki nan mond sa, pa pran l kòmsi pou yon ti mezafè, pa pran l pou yon ti bagay alejè. So li vrèman serye e li bay anpil, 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 anpil pwoblèm deyò a. So ou menm, si sa poko rive bò lakay ou, toujou pran mwayen de prekosyon yo, toujou lave men w alè, pa mete men w nan figi w si l sal, pa kòmsi, pa soti nan lari pou kòmsi pou di ok ou pral flannen. Si w pa vrèman bezwen. Depi w pa bezwen yon bagay deyò a, li pi enpòtan pou w ret lakay. M ka konprann lakay ka pa gen anyen pou fè, ou ka santi w fatige nan chita lakay, men se yon se pi bèl mwayen de prekosyon ke ou ka pran pou pa nan kontak avèk moun deyò a. Pou ou avèk pou. Ou konprann? Sa se si w pran l, ou rantre lakay la, tout fanmi an y ap pran ladan tou. Lontan, so ou pa gen pwoblèm si w fè yon semèn, 2 semèn anndan lakay ou pa soti, men ou fè l paske ou kè pou sante w, paske ou pa jwenn sa nan lari vrèman. Ou konprann? Ou pa jwenn li nan lari, so se pran tout prekosyon ki genyen pou wè si maladi sa a nou te ka stope l yon fason pou l pa rive nan zòn kote w ye a e pou lòt moun pa vin ba nou l nan zòn kote nou ye a. E guys, si ou menm w ap gade videyo sa a ou pa pran maladi sa a ki ap, viris sa ki ap pwopaje nan lemond antye, se pa sèlman Ozetazini men lemond antye, si ou pa kòmsi ou pa kyè, ou pa tèlman worried, ou sipoze konnen se yon bagay serye li ye. Sitou mwen menm m gade news. E pou m byen di nou guys, m strese. Si w pa gade news ou pap strese. Paske ou pa wè sa ki ap pase. Men si w chita w ap gade TV, w ap gade news, w ap tande konbyen moun ki ap mouri, chak jou, konbyen moun yo fè tès, epi tès yo tounen pozitif, chak jou. W ap enkyete, fòk nou fè nouvèl. Ou menm ki Ozetazini ki kapab fè nouvèl, fòk ou kapab, fòk ou fè nouvèl pou konnen kisa k ap pase nan lemond. Pa soti nan lari si ou pa bezwen. Pa panike, ok, m konnen anpil nan nou an Ayiti, nan moman sa, paske nou tande gen yon gran atis nou genyen ki ta sanble afekte, men ke nou pa konnen si ki afekte paske li poko moute online pou li di sa, men nou konnen n ap fè anpil nouvèl sou Facebook, yo pataje ke yè swa ke gran atis sa, franchman guys, a 2 zè, paske m te nan travay, a 2 zè di maten, mwen moute sou Facebook, epi mwen wè sa, hey! M like, m frape tèt mwen, bo, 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 tout kò m ap di, Seyè poukisa? Poukisa? Poukisa se, paske tout moun konnen, si w ap swiv mwen lontan, ki konnen m renmen Roody Roodboy. E chak, e sa k fè, chak jou, mwen menm avèk Wood, nou toujou ap danse mizik li, lakay nou. Like, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye anpil yè swa lè m tande nouvèl la. So, si yon moun, si Roody Roodboy kapab gen maladi a, I mean, maladi sa pa epanye nenpòt moun. Li pa epanye Wood, li pa epanye mwen menm, li pa epanye kit ou te timoun, kit ou pa timoun, kit ou rich, kit ou pòv, ou blan, ou nwa, maladi sa, li pou tout moun cheri m yo. E menm jan nou konnen mwen gen yon ti pitit fi, e maladi sa vin fè m yon ti jan like pè, menm pè, m pè ale travay. Like m ap toujou debat m rete nan kay la la, jodi epi m ap di konsa Wood, like m anvi pou m rele travay pou m pa travay, you know. Paske m just pè. M pa konnen si se perè ki nan kò m, m santi tou franchman. So youn nan bagay tou, youn nan. Franchman m santi tout kò m kra, m santi kò m ap fè m mal, kò m, dèyè kou m ap fè m mal. Men ta sanble se konsantre m konsantre e ki pa bon. Yeah, exactement. Sa se youn nan bagay tou pou n evite. Pa kòmsi pa bouye tèt nou. Wè si w ap bouye tèt ou, l ap voye w al fè bagay ke w pa ta kòmsi menm panse pou fè. Ou konprann? Maladi a deyò, se vre. Pran prekosyon yo. Men kòm depi w ap bouye tèt ou, bouye tèt ou tanzantan kòmsi pou di, pou w ap panse avè l tanzantan l ap vin strese w e l ap vin fè w kòmsi nenpòt ti bagay ou gen, ou gen kòmsi nan ou menm, menm yon ti tèt fè mal w ap gen, w ap gentan panse, w ap di èske se maladi a k pa vin, èske se pa maladi a m genyen. Ou konprann? So, se rete rilaks, rete kalm, m pa di pa kòmsi pa fè demach posib yo. So, rete rilaks, rete poze, kòmsi pa kraze kò a. Pa kraze kò a, pa tèlman panse avè l, pa fè l fè, si w ba l, si w fè l pan, si w mete l kòmsi ou panse avè l twòp, l ap vin fè efè, l ap vin fè efè nan ou menm, e poutan ou ka jis gon ti grip, epi ou menm ou ka panse se maladi w genyen. Padon wi cheri. E kote w ye la m son moun ki gen pwoblèm sinus. Sinus la m son moun kòmsi depi m leve nan maten nen m. Nen w bouche. Nen m bouche guys. Nen m bouche m toujou gon rim nan nen m toujou ap estène se hetchou hetchou. M ale travay lòt jou, moun ki vin pran nan men m lan, mwen fè hetchou, moun nan fè he! M gentan konnen se pa sa m genyen, men moun nan li pè m paske li wè m ap estène, paske maladi sa ou konnen youn nan siy pou konnen w gen maladi sa, ou estène anpil, nen w ap bay dlo, kò w kraze, epi w ap ou gen dyare, epi kisa ankò? Kò fè mal. Kò fè mal, m di sa deja, gòj ou, lafyèv, depi ou gen lafyèv, wi. Ou ka santi kòmsi ou santi lestomak ou ap krake. So tout sa yo se siy. So tout sa yo se siy lan, e mwen menm le maten m toujou santi siy sa yo depi anvan maladi sa te fè sirfas. So kounya la se pire, se pire depi m santi, like m rete nan kay la se etch, etch, etch. Toutan map di konsa seyè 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 fon jan kòmsi pou nan moman peryòd sa la sinus mwen an koupe paske m chonje m te toujou al lopital pou bagay sa m ale nan nenpòt 4 4 apwentman doktè pou bagay sa doktè dènye doktè a di konsa se yon spesyalis pou m al wè pou yo wè kisa m alèji a sa vle di se yon alèji mwen genyen depi m bagay mwen pran anpil atansyon. Pran anpil atansyon, veye priye, toujou priye Bondye. Paske kisa men Bondye nou an pa gon bagay li pa ka fè cheri m yo. Depi w mande l yon bagay, li kapab fè. M pa konnen, bon, m pa konnen si Bondye se fache l fache, bon, nou pa konnen. Men e bagay sa tèlman, like franchman, kilè m ap di sa, m poko di w sa non bebe. Ou te la lè m ap pale avèk Soun nan? Ya, like lè m di konsa m pa pral legliz. Paske nou konnen legliz se yon mwayen aprè legliz tout moun ap pran anbrase youn lòt ou pa konn kiyès ki genyen l e ou gen dwa genyen l wal ba yon lòt moun li ki pa fè sans e ou pa konnen. Meyè fason ki bon pou nou se rete lakay nou, chita lakay nou, pa soti e m vrèman kontan ke prezidan dayiti mesye le prezidan Jovenel Moïse li fè konnen ke peyi a Shut down. Ok, peyi a lock. Peyi a lock, like, pou moun pa, pap gen, m pa konnen si avyon yo pa asepte, ki antre, ki soti nan lòt peyi, menm kwè yo di konsa yo asepte Amerika, antre. Sa se yon moman de solidarite, se pa yon moman pou nou ap joure youn lòt, se pa yon moman pou si nou konnen yon moun gen l Ayiti pou nou vle, paske m ap gade, si w ap gade Facebook, Ou menm kap gade video sa, si wap gade Facebook, Pou wè moun yo k ap di konsa wi Rachi, m pa konnen kijan fè Ayisyen rive nan moman, nan nivo sa. Paske nou tande yon moun gen maladi a, m pa ta renmen nou panse konsa. Jan m wè moun ap panse, jan m wè moun Facebook gentan ap panse, o wi pou yo rache entèl, touye entèl, pou entèl pa pwopaje. Mezanmi, sa pa fè sans. Nou pa ka ap mande pou yo touye yon moun. Nou pa ka vle touye yon moun paske yon moun gen yon maladi. Maladi pa tonbe sou pye bwa, maladi se sou kretyen vivan li tonbe. Men e pa sèl moun nan ki genyen l, se yon maladi, se yon maladi ke tout mond lan, ke tout mond lan ap andire nan moman sa la. E tout moun k ap pran prekosyon, moun ki genyen l lan e pa genyen l ta renmen genyen l. E pa genyen l ta renmen genyen l, so se sa pral depann de ak moun li fè fwotman an, so sa pral depann de jan l ye nan zòn pa l la. So li pwopaje epi li arive la rive pran l. So moman sa se moman kòmsi pou tout moun, pou tout moun pa gen kesyon de rayi lòt. Yon live de atis Blondedy Ferdinand live li te fè sou YouTube la ke li genyen, si wap gade live Blondy yo wap wè li gen anpil siy men A yon moman done, pa gen avèk yon segond ke li di yes se maladi sa l fè. So, piga nou panse kòmsi nou gentan ap di, oh wi, just paske nou pa fanatik yon moun, just paske nou pa renmen yon moun mezanmi, sispann avèk bagay negativite ke se buzz. Pa gen yon lopital aktyèlman la k ap asepte pou yon moun vin lopital, pou vin kouche sou kabann lopital ou pa malad oubyen ou pa gen yon bagay. Mwen avèk mwen konpè m yo m konnen se bon moun yo ye men ou konnen lè nou fè videyo sa toujou gen yon nouvo moun ki vin sou chanèl la. So ou menm ki ta gen yon tanperaman ou ta gen yon ide nan tèt ou ke ou ta panse pou yo fè yon moun ki gen bagay sa mal an Ayiti m ap di w se pa le moman. Se moman pou nou mete tèt nou ansanm pou nou konbat maladi a paske n ap konbat li America prezidan kanpe rèd chèch tout moun nou tout tout peyi ta renmen pou maladi sa. Ya pou ta jwenn yon solisyon. Wi kisa w konnen? Gen yon moun ke m konnen ki ansent li o Brezil li o Brezil oubyen li chili men youn nan peyi sa yo li ansent Lopital pa asepte pou lan vin lopital pa asepte moun vin lopital sa like m di what moun ansent so mezanmi se pa yon jwèt cheri m yo. Di la fè tout mwayen ki posib lave men nou alè pa manyen bagay sal met nan bouch nou pa soti si nou pa bezwen e mwen nou pa doktè nou pa ka di men ki maladi men ki bagay pou ta pran pou jis pou ki pou ede w tout moun chak moun vini chak moun bay pa yo chak moun bay pa yo so yo pa doktè chak moun vini avèk yon ide menm mwen Wood achte vodka but nou menm mwen mache bay yon pou m fè pou m pou nou Wood fè Wood achte Wood sot nan makèt la la Wood achte bagay pou l fè remèd pou grip mwen so e konsa ah bebe ou gripe vre cheri ou pa tande e sa m toujou fè men ou pa janm gripe. Kòman m pa janm gripe a? Bebe gen kèk tan ou pa gripe cheri. Sa la Walmart nou konnen se gran magazen li ye isit pa genyen yon kotex se nan CVS Bondye bon mwen menm avèk Wood poko janm. E 3 grenn ki te genyen? 3 sèlman Mèsi Bondye Wood gentan pran 2 e chak franchman nan Walmart la mache bagay la 6 dola 5 dola 99 nan CVS li vann 10 dola humm so sa vle di guys ou menm ki fi mete kotes achte manje mete nan kay nou e tout sa ki enpòtan ke nou konnen nap bezwen paske nou pa konnen kilè bagay sa ap fini. Ay pifò bagay kòmanse fèmen so ou pa janm konnen si yon jou yo pap di fèmen tout bagay tout moun ret lakay yo so pran tout bagay nou gen bezwen mete lakay nou si nou gen timoun mete fè mete kondisyon timoun nou o pwòp sa vle di achte tout sa yap gen bezwen epi pou nou ka konbat maladi sa so kouraj avèk tout moun tout fanmi ki deja afekte e sak poko afekte rete veyatif deja konnen nan ki kondisyon peyi nou ye so nou pa ta renmen pou yon bagay konsa pase lakay nou epi pou nou menm pou nou al pèdi fanmi nou pou nou al pèdi zanmi nou pou nou al pèdi yon moun ki pwòch avèk nou so rete vijilan rete veyatif epi pran prekosyon nou gen pou nou pran yo pou nou konbat kowona sa. So. Mèsi avèk chak moun ki te gade video sa nou diw mèsi paske ou te ban nou tanw. So, se te zanmi paw Kaati. Se te zanmi pa nou Widy. A la prochèn. Pou yon lòt video. Bye.